Ekoute, mwen fè rechèch sa a nan sousi pou m ba w bon counseling. Si w gen notice to appeal nan men w, notice to appeal la vle di yo ba w randevou pou al nan tribinal. Ebyen, si w gen randevou pou al nan kot, ou pa ka voye aplikasyon azil ou a ale online. W ap gade nan dokiman notice to appeal ki nan men w lan, w ap wè adrès tribinal la. Se nan adrès tribinal sa a pou voye aplikasyon azil ou a ale paske w gen notice to appeal. So, ou kapab gade nan dokiman papye ki nan men w lan ki di w gen notice to appeal lan, w ap wè adrès tribinal la. E se nan adrès tribinal sa a pou voye aplikasyon azil ou a ale. Retire konfizyon sa a nan tèt ou. Lè w gen notice to appeal, ou pa ka fè l online, se nan tribinal la, nan adrès tribinal la pou voye dosye aplikasyon azil la ale. Mwen te vle fè limyè sa a pou ou ka jwenn bon counseling. Mèsi.